Chache met manje a pou nou, apa n poko manje. Bonjou, bonswa tout moun, byenvini sou Marc Haïti Inter, non pa m se Mackenson, se yon plezi chak lè Granmèt la ba nou opòtinite pou nou rewè ankò, nou sipoze bay sa anpil valè paske gen anpil moun ki ta renmen jwenn opòtinite sa, wè yon nouvo jou men malerezman ki gentan ale, alò nou menm nou sipoze apresye chak segond nan lavi nou sou tè sa. Maten an mwen leve avèk yon trè bòn imè aprè m fin gade. M fin tonbe sou yon videyo, alò mwen menm pèsonèlman m toujou renmen pou jounen m byen kòmanse, paske di m kòman jounen w kòmanse m ap di w kòman l ap fini, il n'y a pas à sortir de là. M t ap gade yon videyo de frè Luckson zòn pa fè moun ansanm avèk Pierre Jean epi Tonton Bicha. Videyo a vrèman rive sou mwen, li vrèman fè m byen. Paske anpil nan nou, nou pa renmen apresye oubyen nou pa renmen ankouraje travay lòt moun ap fè. Nou santi nou byen se sèlman lè se nou k ap fè yon bagay. Pa egzanp, si se nou k ap fè l, bon, n ap fè tout sa nou kapab pou nou afiche nou, pou nou di se mwen k ap fè sa. Men kan se yon lòt moun k ap fè yon travay pozitif, nou toujou gen di mal pou nou swa kolabore ansanm avèk moun nan oubyen pou onore moun nan pou sa l ap fè de byen. Dèfwa gen de bagay ou pa ka fè men se yon lòt moun ki ka fè l, si se touch paw ou ka bay, si se yon kout men ou ka bay, ou sèlman bay kout men an paske yo toujou di zwazo an pa al nan lagè men li voye plim li se li menm ki ale. Alò, se avèk anpil kè kontan m t ap gad videyo a e sa k make m plis nan videyo a se Tonton Bicha te mete te sou tab avèk timoun yo, yo te gen pou y al manje men askilparè frè Luckson te deyò epi pa gen yon timoun yo ki leve yon kiyè met nan bouch yo. Konn sa sa vle di? Lux, frè Luckson pa t la. Frè Luckson poko vini, yo poko ka manje. Èske w rive, èske w konprann ke ki edikasyon ke timoun yo gentan gen? Sa pwouve w ke lè frè Luckson pran timoun yo, li pa nèk pran yo epi sa fini l ap ba yo manje. Men timoun yo ap edike e sesi byen edike. M panse se yon bagay ke nou sipoze bay anpil valè. Men tou, Sa pa anpeche ke yon pakèt bann inyoran ap kòmante aprè vizit Frè Luckson nan Vilaj de Dye. Se kòm kwa pou yo, Vilaj de Dye se yon dezè, se yon jungle ke pyès moun serye oubyen moun de byen pa ta sipoze met pye ladan l. Men kesyon m ta renmen poze nou, èske nou panse dizan avan, Vilaj de Dye, Site de Letènèl, Site Plis, tout zòn Matisan sa a, èske nou panse se konsa l te ye dizan avan? Men non, jamè l pa t konsa. Si jamè. Te gen anpil nan nou ki te pran responsablite nou. Yon pakèt nan nou ki jwe yon pakèt gwo wòl nan peyi a, k ap gaspiye lajan Leta. Nou te konn ale, nou te konn al diskite avè yo. Nou te konn mete lwazi pou yo. Nou te konn mete lekòl pwofesyonèl pou yo. Mete yo aprann yon bagay. Epi fè yo mete yo an konfyans, fè yo konnen lè yo fin aprann bagay sa a, yon fwa ke yo fin gen yon sètifika oubyen yon diplòm, men ki bò nou pral ka resevwa yo pou yo travay. Nou panse yo t ap rive la jodi a? Men nou ase oze kanmenm pou n ap kritike frè Luckson paske li al nan Vilaj de Dye. Men kiyès nou ye? Nou pa plis ke moun ki nan Vilaj de Dye yo. Dizan avan, se pa t konsa jèn yo te ye. E nou konplis tou si jèn yo rive nan sitiyasyon sa a jodi a la, se nou ki koz. Paske se menm nou menm lè yo te konn kanpe bò lari, lè nou pase avèk machin nou, fring! Voye labou sou yo. Voye dlo sal sou yo. Se menm nou menm ankò, lè yo te konn di yo, lè yo te konn ap mande nou fè yo kado 5 goud, 10 goud, se joure nou te konn ap joure yo. Nou te konn ap rele yo ti vòlè. Oh ti bandi! Ebyen se sa nou pwononse sou yo, se yo ki ap rive jodi an la. Jounen jodi an la, si gen moun ki wè ke tout jèn k ap viv nan zòn defavorize, zòn de non dwa, jan nou rele l la, ki wè ke moun sa yo merite asistans sosyal, moun sa yo merite pou n ap kominike ansanm avèk yo, yo merite pou nou apwoche yo de prè, pou nou konnen ki jan sa ye menm, kisa yo ta renmen. Paske tout bagay se kominikasyon. On sosyete k ap fonksyone san kominikasyon, se yon sosyete ki mòt. Alò, jounen jodi a la, m pa panse ke chanjman peyi a, chanjman zòn sa yo, l ap baze sou kritik, sou vye kòmantè ke n ap fè yo. Men okontrè, m panse n ta sipoze aplodi, ankouraje, kontribye avèk travay sa. Konsa, ta gen yon 50 frè Luckson nan peyi a la, m panse peyi a t ap fè yon gwo pa. Se yon pakèt inyoran nou ye. M t ap gade yon videyo kote gen komisè Muscadin ki te fè yon deklarasyon ki di ke yon jèn pa ka soti nan vilaj, yon jèn pa ka soti Matisan pou ke li bon moun. Yon jèn pa ka gen Matisan ekri nan kat idantifikasyon nasyonal li pou l bon moun. Men sa se yon diskriminasyon total. M twouve sa dwòl. Kounye a pou peyi, pou zòn ou fèt. Pou zòn ou fèt tounen yon tatou negatif pou ou. M twouve sa dwòl. E mwen menm, mwen demanti fòmèlman deklarasyon sa a. Mwen menm se Mackenson François. Mwen fèt Petyonvil spesyalman a Nèrèt. Men, ban m di nou yon bagay. Mwen pase prèske tout tan m nan Vilaj de Dye. M pase prèske tout tan m Matisan, Site de Letènèl, Site Plis. Jodi an la, si Bondye fè gras e ke m pa gen yon zam nan men m, e pa paske m pi bon ke jèn sa yo ki gen zam nan men yo a. Petèt ke mwen, m te gen dwa ke m pa ka, Bondye fè m gras li pa lèse m enfliyanse. Men se pa paske m pi bon pase yo. E se kounye a m ka kanpe dèyè yon ekran pou m ap di konsa ke jèn sa yo, e se sesi yo ye, zòn sa pa bon, zòn sa pa bon pou moun ale. Non! Gen anpil moun ki rete nan Vilaj de Dye, ki rete Matisan, Site de Letènèl, tout zòn sa yo, se pa paske yo vle non, men se paske se la yo te gentan envesti tout ti lajan ke yo genyen. Se la yo te gentan envesti tout ti lajan, tout ti sa yo te genyen kòm resous. Men kounye a la, kisa w vle yo fè? Y ap kite zòn yo ye a, yo pral nan yon lòt zòn? N ap ba yo bwa kale, paske n ap di se nan zòn bandi yo soti. Nou pral mande yo pou yo ba nou kot bandi ye, pou yo ba nou ki relasyon yo gen avèk bandi. M konnen sa. Men kounye a la, yo pa ka fè yon pa, nou pa ka ap kritike moun ki ap kite lakay yo, kite zòn pa yo pou al apwoche yo, pou kominike avèk yo, pou wè kisa yo bezwen. Èske pa ta ka gen yon chanjman nan peyi a? Nou panse chanjman sa a, li ap fèt pandan nou ap elwanye yo, pandan n ap kritike yo chak jou? E nou panse se konsa chanjman ap fèt oubyen avèk kominikasyon, avèk antant? M panse nou sipoze repanse bagay yo, m panse nou sipoze sispann avèk vye kòmantè negatif sa yo ke n ap fè chak jou nan vi nou an, ki p ap itil nou absoliman anyen. M ap kite nou al viv videyo sa a kote Pierre Jean Milien epi Tonton Bicha, Frè Luckson avèk tout ti mesye yo, epi Tonton Bicha avèk ekip li te chwazi onore Frè Luckson avèk yon plak. M panse gen de travay yon moun ap fè ou pa ka fè l ou menm. Paske w pap janm ka fè tout bagay. Men si w kontribye, ou bay patisipasyon w, ou montre ke sa moun nan ap fè a li enpòtan, m panse travay la ap kontinye, travay la prale pi lwen. Paske nou ka pa konn doulè dòmi nan lari, nou ka pa konn doulè manje atè, manje nan vye bwat katon. Paske gen de ti jèn ki konn ap veye kote yon moun jete yon bagay pou yo manje l, paske yo grangou. Dèfwa yo mande yon moun, moun nan joure yo ti vòlè, ti kokorat. Dèfwa yo konn akize yo de sa yo pa menm fè. Sa vle di gen de sitiyasyon si w wè pitit ou pa ladan l, si w wè pa gen yon ti fanmi w ladan l, se di Bondye mèsi epi kolabore avèk yon moun k ap ede ti jèn sa yo. M ap kite nou gade videyo sa, pa bliye kòmante, like, pataje, se youn nan fason n ka ede travay la kontinye. N ap retounen tousuit. Absans ou plis ke je demande pardon baby Djaman nan vi m Absans ou plis ke je demande pardon Chante tout moun. Ou manke m, ou manke m. Premye fwa m santi m fèt konsa, premye fwa m santi m fèt konsa. Timoun, sa yo met manje a pou nou, apa nou poko manje? Y ap tann papa yo, wè, timoun yo gen prensip. Nou osi, fò nou gen prensip. Bon apeti, tann papa nou yo. Fò m tann papa nou tou, m pa ka kontinye manje non. Bon, m ap goute. Fondation Tonton Bicha, honneur et mérite à frère Luckson, Zòn pa fè moun. En reconnaissance éternelle de son leadership et son dévouement exemplaire envers les enfants. Fait à Delmas le 21 janvier 2024. Sa se pou ou, kenbe jiskaske w mouri frè. Depi se yon bagay ki konsène Ayisyen, kit l ap fèt ann Ayiti oubyen nan lòt peyi, w ap jwenn li sou Mak Haiti Inter. Sou Mak Haiti Inter, nou pa sèlman mete an valè jèn talan ayisyen yo, men tou, nou pale de tout sa ki konsène edikasyon, devlopman pèsonèl, motivasyon de swa, tankou ede w rejwenn konfyans nan tèt ou. Pa bliye abòne avèk nou sou tout platfòm yo tankou YouTube, TikTok, Instagram ak Facebook, konsa ou p ap janm rate youn nan videyo nou yo.